Marie-Lange, c'est l'église des lions de la tribu de Juda, c'est quoi? Amen. Les lions de la tribu de Juda. Yon remèsiman espesyal, w ap pran ti pasyans ou mèt kanpe. Deja pou pastè Rilange ki te fèt a legliz Mont des Oliviers. Se jis pou pote mesaj e pase yon moman adorasyon ansanm avèk nou. M ap ba w ti finisyon an paske w pa rekonèt mwen. Kòm m fin prezante m, ou kapab chita. E yon remèsiman espesyal pou legliz Foi Apostolique Mont des Oliviers, dirije pa pastè nou Donald Jérôme. Se li menm ankò ki fè pa de nou antanke yon manm nan legliz la, se jis pou pote mesaj la. Non pa mwen se frè Meme Antonio, m panse pastè nou se pastè Donald, mèsi, ou kapab fè yon ti chita. Nan yon moman si espesyal aswè an, legliz Lion de la tribu de Juda te voye pou nou yon sijè, yon tèm ke n ap trete.